Willo Joseph te nan prizon pou vòlè machin. Willo Joseph se yon ansyen vòlè. E Jacques Edouard Alexis di. Se yon ansyen vòlè. Ou konn sa k di peyi sa. Men se yon peyi ki gen bèl istwa, wi, kòmandan. On nèg sot penitansye a tout karang sou li, li tou al nan palman. Tout pou nan cheve l, wi. Anndan penitansye yo pran misye wi. Nan moman li pral sèvi je wi. A tout depi w wè sa li gen pou sou li. Gratèl, pinèz, tout bagay nèt. Se premye peyi w on nèg sot a pou l antre nan yon sal yo rele yon parleman kote moun pral reflechi. Chita tande. Jodi a Jovenel mete Willo Joseph devan. Wi se kòrèk wi. Sa di kounye a lè w sot nan prizon e dyaspora w ye. Ou kòm se malèt li li te bay kenbe l tou antre nan parleman. Se la la poul ala tout bagay. Jovenel Moïse mete Willo Joseph devan pou fè yon kanpay de charme. Et ce soir je salue le sénateur Don Kato ki te pran devan deja. Kato te di li menm bullshit sa l pa ladann. Manda Kato fini. Dezyèm lendi mwa janvye, Kato son sivil blanch. Beauplan son sivil blanch. Pa gen kenn negosyasyon ki pral fèt. Zetrèn pran telefòn nan mwen, di moun yo ma pran, ma bay moun yo, ma pran 10 moun nan talè. Telefòn nan ap limen la. Zetrèn ap ri. N ap bay. Mezanmi m ap pran nou talè. Nou mèt rilaks talè. M ap pran nou kanmenm. Ban m rete sou Willo Joseph avèk kanpay de charme nan. Jovenel Moïse bezwen ratifye matomann nan. Kòrèk. Moun yo kòmanse di m demen maten bonè ap pran ling pou y al chache kòb yo. Kòrèk. Se nan sa, nan dezòd ki gen anndan peyi a, nou oblije al pran kòb. Sa k ap pase anndan peyi a, moun oblije al pran kòb yo. Esther, m salye w. Depi Lèzetazini. E fò m raple pou peyi a, gen anpil bank isit tou, e sous de blanchiman yo ye. Ladan yo la, ou wè jan Ronondieu monte e fè rakèt la. Li pran ti malerèz, li mete l kanpe devan gichè, li vòlè plizyè milyon, plizyè santèn de milyon de goud. Ronondieu se yon vòlè tou. Li wè papa l Jovenel ap vòlè, l ap vòlè tou. Mezanmi m ap pran talè fon ti tann kite m fin pale de kesyon sena l gentan e banm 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 avanse kite m kite m pa rele kite m avanse kite m avanse kite m avanse pou n alèz m ap pran tout dosye aswè e m ap wè jan m te fè l yè m ap wè si m ka gentan e e e wè e de twa pale a de twa gang m salye Flavie nan Queens. Bout Amicial Joseph m salye ou, bout etid nan Nefli m salye ou. Li mete Willo Joseph devan. Ah mesye, bagay gòj sèch k ap regle la. Flo gade nan sa m pa m gen bagay pou m bwè, m gen dlo pou m bwè la. Oh, kòmandan mete tout bagay nèt, pran ti bagay pou m avè w. Fè dijesyon rapid. Èy nou ka tonbe la. Tèlman vant mwen plen wi mezanmi. E gen moun ki grangou deyò. Jodi a m gen yon oditè k joure mwen ki ap viv Ozetazini. Misye phtk li ye. Misye di m y ap vin plen bouch mamouch la. A m oditè m pa ba nou manti m met pou li tou wi. Anmwe n ap joure ansanm. Bon ti bagay. M di l se sur. On nèg kankou l depi l pati e nan vòlè l ye. Moun k ap friz moun sou Flatbush la. Amen. Si l pa nan vòlè ekip l ap sipòte a, misye nan masimadi li. M pa kwè l al travay. Hein? Flo, pa ka lage kòmandan pou kont li. Nan kanpay de cham sa, yo mete Willo devan pou vin di ke, mezanmi pa rele m poko ap pran oditè. Chita tande. Pou vin di ke Manda mesye yo pa fini se 6 ans. Bullshit! Jovenel. Pa gen moun ki pral negosye sou san pèp la, sou san moun Lasalin pou afè manda. M konn nan opozisyon Nenel Cassy, li gen 6 an manda. Youri Latortue gen 6 an manda. Don Kato ale. Beauplan met deyò, yo pap chèf la an janvye. Rika pap on plim mouch an janvye. Si yo pral bezwen manda, Chita tande. Yo al nan eleksyon. E si pa ka gen eleksyon, moun ki pa ka fè eleksyon l ap tonbe, ki se Jovenel Moïse. E de fèt li dwe tonbe. Jodi a gen ranstay k ap fèt, men palman fini. Gary Bodeau. Sous kòb dlo a, sous kòb kafe a, li fini pepe. Kòb w ap pran depi 4 an, depi 2 zan depi w rive nan prezidans palman an, chanm bas la, kòb la fini. Rakèt yo fini. Jan w wè o non Dye piye les questures du Sénat de la République. Jovenel di mesye yo, si n ratifye Fritz William Michel, m gen pouvwa otou don seyans chanpwèl e don arete ke konsèy la pa t mete lòd nan sa, pou m ba nou pouvwa pou n rete. Jodi a postè nou depann de mwen, men fò n dakò ke nan negosyasyon, nan dil ki pral fèt la, n ap kenbe m, malgre m ap toupizi pèp la, malgre m ap pete je l, malgre m kòmanse anvi vòlè kòb sou kanèl nan rezèv larepiblik, m ap ba nou manda, m ap fè n chèf toujou. E m salye anpil senatè nan 4 senatè yo ki te gentan di, depi mwa desanm, yo pral remèt si yo te gen yon kle wou sena nan men yo. Sa k te gen si yo te gen yon moto sena nan men yo. E Don Kato te gentan fè yon videyo kote l t ap pale depi 2 semèn avan sa, lè l te konn nouvèl la, ke l ap kite Sena de la Repiblik la paske manda l fini. Beauplan Don Kato, Rika, aswè w ap tande yo. Chita tande. Yo te gentan di depi mwa desanm, yo p ap met pye plat pye yo anba a, paske misyon yo fini, manda ke pèp la te ba yo a, li kanpe. Kanpay de charme ke Willo Joseph kòmanse a, ki òkestre, ki monte, ki taye o Palè Nasyonal, li pa enterese ces hommes de l'opposition. Chita tande. E pèp la t ap tann yo la tou. Pou l rebondi sou yo. Men erezman fò n di moun yo, mesye sa yo te gentan di davans yo bay vag. Aswè a nou pral tande yo youn aprè lòt. An atandan ke m retounen sou dosye Kaplim nan, pou m retounen sou dosye Sophia Martelly a, Kaplim non site devan lajistis amerikèn, pou m retounen sou plizyè dosye e pou m fè yon sentèz, epi pou n pran doktè yo, si yo gentan rive, epi pou n pran de twa oditè pou bay dizon yo. Senatè Beauplan, kòman w ye? Ou nan chita tande sou Zenith FM. Donk, mwen salye w Mèt Morin, e m salye ekip la, m konnen Rony Colin, jan w di l, bout Rony Colin, kèlkeswa kote l ye, donk, radyo l nan zòrèy li, pou l tande Zenith k ap byen pase. Donk, m s on fidèl oditè lakay mwen, madanm mwen, tout fanmi m, yo pa vle chanje. E kesyon Zenith lan se 102.5. E m toujou ap ba w blag sa, on nèg PHTK zanmi m, on zanmi ke m konnen lontan. Misye di m ou konn ki pi gwo pwoblèm mwen? Se ke Chak fwa m pral rantre lakay la, yo kouri fèmen radyo a, paske radyo a toujou sou Zenith. Donk, kòman w imajine ke w ap sipòte yon pouvwa, epi moun lakay ou, sèvant, gadyen, tout moun, ki radyo y ap tande? Radyo k ap pale pouvwa a mal. Se bagay pou ki fè kò w sote, se pou montre w ke Zenith la tèlman relijyon, menm moun ki kwè ke sa k ap di nan Zenith lan, se de bagay yo p ap fin dakò ak li, yo anvi tande Zenith. Paske se Zenith ki tèmomèt la, se li ki pou di w lè gen fyèv. Donk, se mesye chapo pou nou, m toujou di l, sa se t on blag, men verite a, se ke s on sakrifis e pèmèt ke m fè pleyonas sa, s on olokos. Tip de moun sa yo, se chak syèk, wi, lavi e pwodui yo, lanati menm, ou p ap jwenn yo. Se sa k fè non moun sa yo toujou rete nan listwa. Lè w ap pale, ou pa tande kòmsi se ra gwo nèg y ap pale. Lè w pran Boukman, poko janm gon Boukman. Poko janm gon nèg ki se vrè oungan, epi ki mete tout moun ansanm, ki fè on seremoni k reyini tout moun pou omwen li lanse kesyon libète anndan peyi a. Chak nèg ap fè afè pa yo. Poko janm gon nèg Ayiti ki fè sa Kapwa Lamò te fè. Kote tout nèg ezite, epi gon nèg ki di li kapab. E misye montre l kapab. Chak fwa tip de bagay sa yo rive, listwa retni yo. Gen de batay ki fèt nan près la, yo date de 10, 15, 20 tan avan 86. Se 20, 30 tan aprè, ou vin jwenn de jounalis, byen ke ansyen yo la kòm bousòl, yo la kòm de egzanp vivan, men w ap jwenn de jèn jounalis ki angaje yo jan w angaje la. Monchè konpliman, m toujou di w sa ke peyi a pran nòt e moun yo pran nòt. Gon jou k ap rive, y ap di moun ki kowonpi yo mete kò yo de kote, peyi a ap di volè yo mete kò yo de kote, l ap di refraktè yo mete kò yo de kote, y ap mande pou rezèv la. Ou mèt fè konfyans ak sa, li ka pran anpil tan, men gen yon jou Ayiti ap alinye ekip rezèv li a pou l kapab genyen match la e w ap ladan l. M t ap tande w avèk anpil atansyon ke sa ki di nan radyo ke nèg di senatè yo, patikilyèman, m kapab site sa k pwòch mwen yo, senatè Beauplan, senatè Ricard, senatè Cato, e ke gen posiblite pou yo gon manda 6 an. M ap di pou non, nou tèlman kwè ke Sena sa a pa kanpe sou anyen, se raman popilasyon wè nou anndan Sena sa a. Nou ale nan Sena, se chak fwa gon evenman kote nou panse yo pral fè pèp la yon abi. Kòm pèp la konte sou nou, yo toujou konprann ke dènye kout tiwèl la se nan men nou li ye, nou oblije ale malgre nou menm pou n al bare. Paske sa gen prèske 1 an edmi, 2 zan, nou di pèp la Sena sa a pa pwodiktif. Palman sa a d'une manière générale p ap regle afè pèp. Nou pa gen plas nou ladan l. Nou di moun yo li lè pou manda moun sa yo te fini, pou omwen gon konferans nasyonal ki bay nesans a dè enstitisyon seryez avèk de nouvèl lwa pou pèmèt ke baryè lib sa a plizoumwen fèmen pou nenpòt moun pa vin pran desten pèp la an men. Lè sa a, n a gen pi bon palmantè, n a gen pi bon minis, paske yo menm, yo emane di parleman, n a gen pi bon premye minis, e n a gen pi bon pouvwa, menm pi bon prezidan, pi bon majistra. Sa ki bon yo, y a toujou rete, men sa k pa bon yo, omwen y a bay chans a sa ki kapab vin sèvi peyi a. Se ke ni Kato, ni Beauplan, ni Ricard, nèg sa yo pa nan Sena a lontan. Nèg sa yo te di depi lè yo fè abi a kesyon bidjè a, depi lè yo wè kòb karavàn la ap depanse, yo pa ka defann pèp la pou kanpe deriv la, depi lè yo te wè 3,8 milya ke Lakou dèkont vin di se 4,2 milya, fin dilapide, yo pa menm ban nou chans sou tribin sa a pou ke nou prezante rapò la, nou te di plas nou pa anba a, plas nou nan lari a. E w ap wè majorite fwa pèp la nan lari a, w ap wè y ap mande kot senatè yo a, e tanzantan nou met tèt nou deyò. Si w kontwole konbyen fwa nou prezan nan lari a, de lè nou t ap plenyen sou Petro Caribe a, w ap wè nou plis nan lari a, plis nan reyinyon nan plizyè kote nan vil la pou n mobilize ak pèp la, ke nou nan Sena. Se ke nou menm, Sena sa a, se woulib n ap pran ladan l. Tankou semèn sa a, w ap wè nou yon ti jan nèg netwaye ti soulye yo, byen netwaye ti soulye m klin nan boudan zonbi. Ti vès mwen rete, tanzantan m pase yon ti bagay sou vès mwen pou l pa pran pousyè, paske m pa konn kilè nèg y ap di premye minis anba a. pou nèg pa pran m daso, menm si l minui, inè, pèp la di senatè Beauplan, Kato, Nènèl, Ricard. E jodi an, fò m di sa, ekip la ogmante seryezman wi, Morin. Ekip la ogmante seryezman wi. Anpil lòt jwè vini. Ah, ekip la ogmante seryezman. M kwè ke anpil moun pran konsyans. Se pa lè moun nan vini an pou di omwen li pa, li te dwe vini deja. Se kilè li pran konsyans. Jodi an gen de nèg ki ta byen konvèti, malgre nèg la konprann ant Dye e Satan, fòk se Dye, nèg la ezite. E Bondye pap janm di w vini two ta. Nou menm nou kwè nou gon lè pou n te travay, pou n fè kòlèg yo konprann sa n ap di a s on verite. Gen de nèg ki te konprann se politik n ap fè, s on batay n ap fè, Jovenel se ti nèg nwè, tèl lòt nèg se tèl ti nèg tèl koulè, soti nan tèl seksyon. Non, se pa sa n t ap fè. Se pa batay sa n t ap fè. Dayè, nou se de moun marjinalize tou, nou soti menm kote ak moun sa yo. Men, nou t ap di w verite ki te pran tan pou l ateri. Menm jan lentènasyonal te pran tan pou l konprann yo te masakre moun yo Lasalin. Menm jan lentènasyonal te pran tan pou l konprann efektivman gen 4,2 milya de dola ki dilapide, gen de kòlèg ki te bezwen tan sa. E jodi a, sa k pi enpòtan pou nou, kòman n ap ouvri bra nou pou n ogmante ekip la avèk sa yo ki vini, ki deside vini e ki pran angajman pou yo vin batay. Si yo pa t vini, nou ta pral jwe an enferyorite nimerik. Men jodi a, kòm Nènèl te mande m pou ke omwen kòm gran foutbolè pou m plase ekip la, mwen m gon bon 11, m gon bon 11 la a, e nèg yo mande pou m chanje fòmasyon an, paske se dènye match n ap jwe. Si gen nèg ki pral gen manda pwolonje pou 6 an, ya gen plizyè match. Men ni mwen, ni Ricard, ni Kato, ni mwen menm, ni Ricard, ni Kato, nou konnen dezyèm lendi 2 janvye, se beton an ki plas nou, manda nou fini. Donk se sa k fè dènye match sa a nou pral jwe pou pèp la. Donk kranpon an l ap vise tout bon. Donk lè yo di w nèg an defans, se yon bon Ramos ki an defans. Se pa yon fake, se pa yon fo. Lè yo di w ke yon nèg l ap jwe demi, se bon demi an. Se sa k fè match ki pral jwe nan semèn sa a, se yon 5 3 2. 5 3 2 m mete l. Pou m asire m ke menm si m pran tan pou m bay gòl la, men afè pran gòl la, m pa gen dwa pran gòl. E chak kote m rive nan peyi a, moun yo di, senatè, grangou ap tiye nou, senatè, pitit nou pa ka al lekòl, senatè, ensekirite a twòp, fè yon bagay pou nou non. Nou konte sou kat senatè yo wi. Chak fwa yo di m sa, kè m sote pip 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 pip. Chak fwa moun yo di m sa, mwen mal alèz, se tankou moun yo mande fè yon sakrifis anplis pou yo. Donk nou devan, nou fas a desten nou, desten popilasyon an, li a desten pa nou, yo mande nou pou nou kanpe deriv la, mwen kwè nou gon responsablite istorik pou n kanpe deriv la. Donk mwen di Nènèl nan match sa k pral jwe a, pou m asire m ke pa gen erè m oblije mete l kòm gadyen fè sou li. E devan l, m oblije mete Ricard Pierre kòm aryè santral. Aryè santral. Sa vle di ke m ap jwe avèk 3 aryè santral. M ap jwe avèk Youri adwat Ricard e m ap jwe ak Junior Salomon. Ou wè kòman m mete defans lan? Mete Ricard kanpe dirèkteman devan Nènèl. Èske w ap jwe sou yon fòm defans plat? Yon defans plat. Sa vle di ke m gen 5 nèg. Franklin nan, e gade, senatè Beauplan fin bay e defans lan, epi m ap rele Franklin pou l ka ban m match la. Ann ale. Ok. Donk defans mwen avèk 5 moun. Talè, reprann pou mwen, reprann pou mwen. Mwen di ke m ap jwe avèk 3 santro. Epi m ap jwe avèk 2 aryè lateral. Ok, ban m gadyen an se Nènèl. 5 3. Nènèl Cassy. M pa gen moun m ap met nan gadyen kan difisil, jwè difisil sa e Nènèl Cassy. E fòk Nènèl, se Ricard Pierre pou ki fè ekran devan l. Ricard Pierre devan Paske w konnen m pral itilize Kato kòm avan-sant. E mwen m pral pran bon 10. Se ke Kato pa ka choute, l ap jis fè yon retrè epi baton. Moun yo pa bezwen gen kè sote. Ou pa konprann? Epi jwè ki achte, yon jwè tankou Francel Dennis, se yon jèn jwè ki fèk antrene, w ap tande l wi. Francel Dennis. Francel Dennis. Kote nou ap mete l? Nou mete misye adwat kòm late, kòm aryè dwat. Ok, nou gen 3 santro. Epi nou pran Sorel Jacinthe, nou mete misye akote Junior Salomon, m gen 5 moun. Se ke m gen Nenel Cassy an gadyen, Ricard Pierre, Junior Salomon, Youri Latortue, 3 santro. Epi m gen Francner adwat, Sorel Jacinthe agoch. Mitan teren an, tout moun konnen se 10. Konprann? M ap fè relè ant Kato devan an. La nou gen 2 vid n ap eksplwate. Se sa fè nou gen plizyè acha nou lanse la. Nou gen plizyè acha. Fò pèp la aksepte, nou gen plizyè acha, nou gen plizyè moun n ap file. Donk mwen kwè ke nou bezwen moun akote Kato. Ou konnen mwen menm adwat mwen Patrice Dumont ap jwe inevitableman. Misye dakò adwat mwen fò l jwe. E Youri Latortue di m m pa bezwen pè mete Senatus agoch. Donk mitan teren an gen 3 moun. Mwen menm m oblije nan mitan sant teren an. Ou di m Senatus? Byen si. Patrice Dumont jwe adwat, n ap pouse Senatus agoch. Epi nan atak la, se Kato epi m ap chèche yon atakan de pwent. Donk m ap chèche, ou konnen gen plizyè atakan sou ban an. La ou tande, donk gen diskisyon k ap fèt avèk Lambert Joseph, ou tande sa. M tande yon videyo de Kedler Augustin, m di nèg yo pale avèk Kedler. M pa konprann langaj Willo menm lè ou di ke l ap pale, m di sa misye vle eksprime a. Bon mwen m vle pran l nan sans pozitif. Non pa gen manda. M vle pran l nan sans pozitif, mwen vle di piske misye konnen manda l ap fini an janvye, si efektivman misye di l gen manda 6 an, se paske l pa vle vote William Michel. Li di yon bagay pou l bloke William Michel pa kole sou li, paske kesyon manda a se bagay enposib la. Donk sur ce, m gen enterè al dèyè misye. Non men l ka bezwen di l tou wi, li ka bezwen di l. Non, li pa kapab, li pa kapab, fè m konfyans. Non, li pa ka rete. Li pap ka rete. Li pap ka rete? Zenith ap mete nan mouda pèp la pou yo pap ka rete. Se fini. Moren, si w tande on nèg di w pou l vote on gouvèneman, se manda l pou l pwolonje, se on fason pou l di w l pap vote. Paske sa l mande a, li pap janm ka jwenn li. Donk paske nou kwè ke dezyèm lendi 2 janvye, jan w sot di l lan, se fini, Beauplan pa senatè. Rika pa senatè, Kato pa senatè, nou se militan beton an, menm jan a André Michel, menm jan a Schiller, menm jan a Marjorie. Kòm nou santi moun sa yo alèz nan lari an, dèfwa yo travay plis pase nou e yo travay nwit e jou, donk nou menm nou deja gen eksperyans lari an, sa fè w ap wè lontan n ap fè antrènman nan lari an pou ke lè nou pa gen tribin Sena a pou nou kapab alèz 1 nan lari a pou nou te deja gen abitid yo. Donk m ap di pèp ayisyen an, sa k fè kè yo sote a, yo pa bezwen fè kè sote pou li. Match sa a fini deja. Se fini! Fini! Sa nou mande a, se li k ap fè. Senatè Beauplan, raple pou m ekip la pou peyi a, paske m pral kite w ale. Fò m jwenn avèk. Mwen di ke mwen oblije jwe yon 5 3 2. 5 3 2. Paske w konnen gen anpil lajan deyò a, ou konn sa? Non. Gen anpil presyon. Senatè, m tèlman konnen gen lajan, gen menm kòb pou m mouri avan ke seyans lan fèt. Tèlman gen lajan deyò a, m pa pran sans al jwe yon 4 4 2, paske mesye yo toujou vin ak yon 4 4 2 klasik yo menm. Mwen m asire m, premye bagay mwen kòm coach, m konnen m pa dwe pran gòl. Pèp la pa dwe nan plenyen pou l di l te pran gòl. M ka pran tan pou m make, men l pa dwe pran. M jwe avèk 5 defansè. Raple peyi a defansè yo. M pa jwe avèk gadyen rezèv, m jwe ak Nenel Cassy nan gadyen. Ok, Nenel nan. Wi, misye antrene pou sa. Pye misye mèt kase, l ap jwe an kapwa lamò, l pa gen dwa kite kan. Nou di 3 santro, Junior Salomon, Ricard Pierre, Youri Latortue. A dwat Francklin Denis, a goch Sorel Jacinthe. Ok, a goch Sorel. M klè avè w wi. Mitan teren an, Beauplan an 10. Donk dwat mwen se Patrice Dumont, goch mwen m ap mete Jean Renel Senatus. Ok. Epi Kato an pwent, m jwe, l ap jwe egzakteman devan m. Epi n ap chèche yon lòt atakan, lè sa a, lè n ap fè l, nou fè l an dyagonal. Ok. E m di w sa deja. Pèp la pa bezwen pè. A 4, nou te bay rezilta. Jodi a, m ap alinye 11 pou pi piti. E m di w m tèlman gen jwè m ap tcheke la, m gen enpresyon ban touch mwen ap chèche chaje moun. Èske w panse èske w panse nan mèkato w ap achte jwè la e w ap pase devan Zenith paske nou kontinye ap achte jwè e Jean Monane ret moun pran sèlman? Non, m konnen Zenith ap achte jwè. Ou konnen m nan konpetisyon a Rony Colin mwen menm. Nenel di m ti konpetisyon Rony Colin an nou dwe bat li ladan. Chak fwa Zenith gen 2 k ogmante fò n ogmante 2 3. Paske motivasyon an pase. Fò m di w, se yon fason pou m pran yon disiplin ke m renmen pou m ateri yon verite. Jodi an nan Zenith ou pa gen pou resevwa 4 senatè sèlman. Non. Ou gen pou resevwa Francklin Denis pou l pale avè w, paske jodi an li di klè sa k ap fèt lan, li pa ka pa ladan l. Ou gen pou resevwa yon nèg tankou Frè Jacinthe, nou te tande l deja. Dayè, nan emisyon sè l te adrese lapopilasyon bò lakay li a pou l di ke si moun Jeremi pa t ka mobilize, jodi a l klè a tout moun Jeremi l dan lopozisyon. M pa bezwen pale w de Youri, Youri se yon vye wo k ap antrene lontan ki deja jwe konpetisyon bò kote nou. Donk, jodi a, èske nou pa dwe pran yon nèg tankou Lanbè Omo? Hein? Se ou pou m poze kesyon. Èske nou pa dwe pran Omo? Non, gon grenn bagay.